Dijestif ou. M pa medsen, men selon lalwa espirityèl mwen, Senyè a pèmèt mwen wè sa. Ma va priye pou ou vandredi si Dye ve nan sèvis de gerizon va gen. Dakò sèvitè? Amen. Alright. Ma se varo shaide. Karo sa. M tande an lespri yon bri lanmò, paske m wè gen yon lanmò k ap soti kèlkepa, don moun ki ap mouri, ki ap fè anpil moun sezi de lanmò l. Paske m tande bri lanmò a, epi m tande plizyè moun sezi apa de bri lanmò a, paske li se yon moun ki pa jis yon senp moun, men se yon moun ki anpil moun konnen e ki tonbe blo, li mouri. Nou priye ke Senyè a pran kontwòl, men m panse menm si nou priye, sa p ap anpeche lanmò a vini. Menm si nou priye, lanmò a ap materyalize. M priye ke Bondye konsole kè, konsole kè. Amèn! Amèn! Kè w pa bezwen sote, m pa tande bri lanmò a sou lavi pèsòn bò isi a. M di w, Amèn! Paske m wè kè moun gentan sote, m pa pale. Ya, m byen enbi de sa m ap di an pèsonèlman. M di l, e m pa met presizyon pou de rezon, men m tande yon bri lanmò. Amèn! Ann nou gade tèks la ansanm avè m.